Sa se wout kote mesye yo òganize yo nan aks Bazen, anndan senkyèm seksyon kominal, kote ke alamen y ap gade pou yo wè si machin te ka rive lakay yo. E yo di menm ke machin nan pa ta ka rive, y ap gade pou yo wè si menm ke se ta moto pou moto rive lakay yo. Gade yo, sa se travay sa yo fè alamen. Yo fè alamen, jodi an la yo pa nan travay paske yo pran konje, yo bay tèt yo konje, yo di lavèy fèt, fòk yo fete. Malgre pa gen moun, pa gen nan pòch, ebyen, yo pral fete kanmenm. Ebyen, sa se wout mesye yo, yo menm, yo antrepran. Si n ap gade byen men wout lan, gade byen moun k ap kouri sot depi anlè, k ap mache byen alèz, byen lib nan wout lan, paske yo gen libète yo, yo pa gen raje k ap bare tèt yo ankò. Ebyen, moun sa yo, yo chwazi pran angajman yo di travay sa yo menm, fòk yo kontinye l. Apati de semèn, premye semèn mwa janvye an la, y ap fin pran konje yo de premye janvye, 2 janvye, apati de 5 janvye, y ap retounen vin travay nan wout lan. Se konje yo pran la aktyèlman la menm. Men apati de 5 janvye, y ap tounen pou yo vin fè travay la kòmsadwa, paske rèv yo se ann met tèt ansanm, men nan men, epi pou n genyen yon lòt Bazen, pou n genyen yon lòt seksyon kominal, menm pou n te ka di, omwen si tout seksyon te ka ini yo, pou n genyen yon lòt komin, yon lòt Akayè, pou n pa di yon lòt Bazen. N ap tann sipò chak grenn otorite ki ta jwenn videyo sa a. Ou jwenn videyo sa a al jwenn nou, ebyen ou gen posiblite pou w entegre ansanm avè nou. Nou pa mande w lajan pou n peye kèlkeswa moun paske nou pa travay pou lajan. Sof ke objektif nou se travay. Tout lidè ki gen volonte, jodi an ou kapab vini, ou di nou, se yon sak diri ke ou ka ba nou, n ap di w mèsi. Ou vini, ou di se yon 5 grenn pikwa ke ou ka ba nou, nou di w mèsi. Ou vini tou, ou di se yon 2 pèl ke ou ka ba nou, n ap di w mèsi. Ou di nou tou, se de twa mas ou ka ba nou, rato ou ka ba nou, se wou ou ka ba nou, paske nou itilize tout nan wout lan. Se pens ou ka ba nou, n ap pran tout nan men w, paske nan wout la nou bezwen tout nèt tou. Ou di nou tou w ap ba nou 2 galon lwil pou n fè manje bay pèp lan tou. Diri, n ap di w mèsi, paske nou nan nesesite sa yo. Paske nou bay fòs nou, mwayen nou pa ase pou n fè sa. Jodi a n ap mande chak moun bay sipò yo nan sa k ap fèt lan, pou n kapab rive wout lan nan lokalite Bazen, senkyèm seksyon Delis lan. Tout moun, si w ta gen, ou menm kòm otorite, ou ta gen yon volonte omwen pou ede nou ateri avèk wout sa, ebyen si w pa gen kontak nou, ou ka kontakte nou nan nimewo telefòn sa yo la ke nou pral bay lan la. Se 44 97 13 69. Nimewo sa, ou kapab rele sou li pou bay, omwen si w vle bay sipò w, pou bay sipò w avèk nou menm, paske nou an difikilte. Dakò? Mèsi a chak grenn sitwayen ki te pran tan yo pou yo gade videyo sa. N ap di w mèsi, n ap tann patisipasyon.